Ka w li, si w mèt antrave tèt ou. Menm si w malad, pran san w priye. Menm si w gen pwoblèm, pran san w priye. Se pa pwomès la pral fè Bondye ba ou l. Bondye te konnen ou pa t ap bay li. Bondye pa t gentan wè kè w, li te wè kè w, li te wè sa ou di a se pawòl tafya ke l te ye. Men l fè l. Men kounye a pwoblèm nan se paske w te pwomèt. Kiyès ki te fè w fè pwomès sa a? Al kot moun nan, mande moun nan pou l peye pwomès la pou ou. Li menm ki te fè w fè l. Men si yo menm ki te fè afè w, al fè tèt ou travay, rezoud pwoblèm ou. Ann rive nan dat la, jan m te di l la, li di m pa pral avèk ti Samyèl nan tanp lan, aprè sa pou m tounen avèk li. Men m ap tann ke l rive dat pou m mennen l ale a, e m mennen l ale, mwen fè yon gran sèvis de remèsiman avèk Lesenyè pou m rann li temwanyaj pou sa l fè a. A si l ka leve pèn mwen sa a, monchè, m pa ka rete bouch fèmen. Gen moun wè k rete bouch fèmen tèlman gen bagay pou l di. E sepandan, temwanyaj nou yo, yo trè enpòtan pou ministè a. Se kòmsi Bondye pa t janm fè anyen. Lè w rete silans konsa, se di w di Bondye li mèt poze. Li pa bezwen fè ankò. Gen kote Bondye soti avè w, sa mande yon ti tan pou pale. Pou pale avèk lòt moun, pou di non, men sa Bondye m nan ye nan lavi w. E pandan w ap fè sa, gen moun ki te dekouraje, ki te panse ke se sèlman vin chante non Bondye epi ale. Men, ou di l non, Bondye konn leve moun an diyite nan lwa. Bondye konn leve tèt moun, tande! Pa fè tenten sèlman, si w vle Bondye leve tèt ou, epi rete nan volonte Bondye. Men sèl sa, Bondye renmen moun ki rekonesan. Epi w di l sa, epi moun nan ap mache. Gen moun ki pa konn kòman pou l mache ak Bondye a. Men, ou menm ki la, si w gentan konprann, pataje. Pataje sa avèk li. Ebyen, Àn pral rive fè lwanj Bondye. Li di l te mande yon pitit. Li pa t di Bondye ban m plizyè, m ap ba w premyè a. Men l di ban m pitit, m a konsakre l avèk ou. Pliske Àn respekte pwomès la, Letènèl pral ba li lòt sis pitit ankò, pandan ti Samyèl demere dans le temple de Dieu. Pasaj la di konsa, dam ki pa t ka fè pitit la, Letènèl pral fè l fè sèt pitit. Sepandan, sa k te genyen an, li pral rete san pitit. Kot pitit Àn yo pran la? O pitit Penina yo, kote yo pran? Sa k te gen pitit la, ret san pitit. Sa k pa t gen pitit la, Letènèl ba li sèt pitit. Èske w la? Sa vle di ke lè w respekte pwomès la, gen bagay ki ka regle plis ke sa w te mande a. Ou te mande youn, men plis ke w respekte sa w te di a, ebyen gen sis ki pral ajoute sou li. Ebyen sa rive fèt la. Epi sa w tande a, Àn, kè poze. Se yon pwoblèm pa fè pitit ki te rann li pa t ka dòmi, pa t ka manje, pa t ka gwosi, ki fè l anemi an. Anemi sispann. Pwoblèm nan se sispann. Epi, sa w tande a, Àn fin awoyo nan prezans Bondye. Men jodi a gen moun, tèlman, lè li te nan pwoblèm nan, wè li te fin awoyo nan priyè. Depi l fin priye, l wè Bondye reponn li an. Li gentan santi l gen twòp Bondye. L ap adore l chita yon kote. Li poze l wi. Poukisa l poze l? Li di non, m santi m plen ak Bondye. M pa danse ak pral ban m Bondye. Sepandan, yon moun Bondye delivre, kòm David, Bondye soti lwen avèk li, li ap adore, li ta dwe tire rad pou l ap dan. Èske w konprann? L ap awoze. Li gen dwa fè l chak jou, gen moun ki pa nan anbyans toulèjou. Alò, ou ka konnen se fòmil entèl sa. Men gen moun wè pa danse. Se yon pwoblèm k ap domine l, k ap ravaje l. E sepandan, gen kote Bondye soti avè w, ou ta dwe al jene menm jan ou te jene pou w te jwenn pitit sa a, pou pwoblèm sa a pa koupe adorasyon w. Ou pa santi se sa m di w la non. Gen moun ki toujou gen yon pwoblèm ki toujou mete l nan tristès. Jodi a l kontan, demen se vin tris pase. Adorasyon l ap koupe, ap tonbe leve. L ap tonbe leve. Sepandan, Letènèl pa t rele w pou bay yon adorasyon tonbe leve, men l rele w pou bay yon adorasyon pou toujou. Lè w pa gen travay, w al jene pou travay. Lè w grangou, w al jene pou grangou. Men w gen yon tristès k ap ravaje lavi w, k ap koupe adorasyon w, ou pa ka jene pou li. Jene pou tristès la, pou l sòti tou. Fatig sa a, dekourajman sa a, ou ka jene pou l sòti tou. Se tout moun ki te konn tris la. Se tout moun ki te konn dekouraje a. Men yo lapriyè pou sa, Letènèl retire dekourajman an. Sa w tande a, li rete dan lajwa pou toujou. David! Nan Sòm 116, David pral anndan yon pwoblèm. Ènmi bare l toupatou, li pa wè sa pou l fè. Li di, Privyè lanmò te kouvri m, men Senyè a delivre m. Lè David santi li plis anfas lanmò, li plis wè lanmò ke lavi, David apwoche bò kote Bondye, li di Bondye pwoteje l e l fè Bondye yon pwomès. David malad, li fè yon priyè, li di Bondye pa kite l mouri. E aprè l fin geri, pami pèp li a, l pral kanpe pou l pale, pou l di kòman Bondye l la bon. Lè David dekouvri l fin geri, l leve nan tout doulè l, nan tout pwoblèm li, li di, Comment rendrai-je à l'Éternel pour tous ses bienfaits envers moi? Li di, Tout sa m te pwomèt yo, m pral fè yo. Paske Bondye, m te mande l li fè, mwen menm fòk mwen fè. Yon pwoblèm jodi a, Bondye fè, nou pa vle fè. E se sa k ap mete nou an dewout. Se sa k fè m di Bondye ke pòt la louvri, pou l louvri nèt. Konprann? Mwen pa t pwomèt li anyen, men m vle fè yon bagay. M pa konn si w konprann sa m di w la non. E m di m vle bay yon bagay k ap dire lakay Bondye. M pa t pwomèt li anyen non. Men, pandan m ap pale avè w la, tèt mwen ap travay. M di m ap met yon bagay lakay Bondye, yon bagay k ap dire lakay Bondye. Chak fwa sa a, si se yon objè ke l ye, ki ka bay son, pa egzanp, ou met yon gita lakay Bondye, chak fwa l ap jwe, li fè tout moun danse, tout moun sa yo danse sou non w. Èske w konprann? Yo danse sou non w. Paske gen yon istwa ki ap pakouri lemond la, yon nonm ki pa konvèti, Epi misye pral, se yon enjenyè ke l ye, yo bezwen konstwi yon legliz, epi yo pral pran nonm nan pou yo kapab ba li legliz la konstwi. Pandan nonm nan fin konstwi legliz la, yo pral ba li lajan ke l te dwe touche a. Li di, non kite l mwen fè kado sa avèk li, avèk Letènèl. Sepandan, li pa yon moun ki konvèti. Men misye ki aprè l fin fè sa, Letènèl pral fè l jwenn yon bon travay. Li menm li pa t espere. Pandan l fin jwenn travay la, l ap travay, li te gen yon lòt kondisip li, yon lòt zanmi, yon lòt pwòch li ki wè se li menm ki nan bèl travay sa a, li jalou de travay la. Li pase kay plizyè bòkò pou l detwi misye, pou l touye l, pou l jwenn travay la. Tout sa l fè, yo pa ka touye l. Pandan yo pa ka jwenn bout nonm nan, epi la li di bòkò a, kot misye konekte menm? E m pa konn misye se yon kretyen non. Kote l konekte? Li di nonm sa a, lè n ap gade nan achiv li la, n ap gade nan kalandriye l, lè nou rale l vini, nou wè gen yon bagay ki pwoteje misye, se pa lòt bagay, se yon legliz li konstwi pou Letènèl. Lè yo ba l kòb la, di non. M p ap pran kòb la. Yo di sa k sèvi louvèti e travay sa a soti nan menm liy sa a. Ou wè si w pa rete pou travay sa a, ou menm k ap mouri. Amèn. Se ou menm k ap mouri. E ki sa k pase? Nonm nan al kote lòt la. Li temwanye ba li, li konfese ba li. Li di, men tout sa m fè, m pase twa kote deja, men sa yo di m de ou. Li di, sa m fè? Nonm nan di, si e pou sa, si Bondye ka pwoteje m paske m konstwi yon legliz, sèlman m di m kite l kòb la, paske se afè Bondye, enben kounye a misye di m al jwenn legliz la pou yo priye pou mwen. Misye aksèpte Kris. Mete sou li. Misye di m p ap sèlman fè byen an, men m ap bay tèt mwen nan Lesenyè. Enben, pliske Àn respekte pwomès ke li te di, li te fè avèk Letènèl la, Letènèl pral mete sis pitit bò kote l. Li di sa a se pou chak fwa w gade l se pou w souri. Se pou kè w kontan. Paske ti Samyèl lakay Bondye l ap desèvi. Chak fwa Letènèl wè Samyèl k ap bay bon sèvis, epi l di, Àn, ou merite yon bagay. Èske w la? Leve kont Àn pou wè. Àn gen semans li lakay Bondye. Al kanpe kont Àn pou wè. Àn itil lakay Bondye. Leve kont Àn pou wè. Àn se yon enstriman lakay Bondye. Èske w la? Gita a k ap jwe a, se Àn ki mete l. Piyano a k ap jwe a, se Àn ki mete l. Èske w la? Batri a, se Àn ki mete l. Chak fwa batri sa a bay yon son, ebyen n tranble wayòm Satan. Tout dosye ki te bloke sou Àn, yo oblije debloke. Paske Àn te mete men l. E si jodi a gen moun k ap danse, yo danse akoz de Àn. Konbyen Àn ki nan sal la ki te pwomèt Bondye, men jodi a pa respekte pwomès la? Konbyen Àn ki gen la?